Men kòman pou fè lajan avèk chokola an fòm kè pou Sen Valanten an. Ou pral mete anpil lajan nan pòch ou. Mwen genyen yon tas chokola. Mwen pral ajoute li nan yon resipyan. Apre sa, mwen pral fonn li nan ben mari. Lè ke ou pral fonn chokola nan ben mari, ou sipoze fonn li nan yon resipyan ki vrèman wo pou bòl lan pa kole avèk dlo an pou chokola a pa brile, paske se a vapè a li pral fonn chokola. Dlo a pa sipoze bouyi tou. Ou menm ki pako abòne avèk chèn YouTube mwen an, pase fè sa sou menm non an ki se Cuisiner pour faire l'argent. Dadou, ou rete nan kè m, ou pap peye lwaye pou ane 2026 lan. Ou gentan abòne avèk paj lan. La, chokola m nan te gentan kòmanse fonn. M ap melanje l pou l kapab fin fonn. M ap byen melanje l pou l pa gen ti grenn ladan l ankò. Pataje videyo a, mete l nan favori w. Se sou YouTube n ap jwenn mwen. Pase abòne avèk chèn nan pou nou pa rate videyo m yo. Ok? Fòm m ap itilize a, li genyen nimewo a se 20, ok? Non an se BWB. Aprè m fin met chokola a ladan l, mwen fwape l pou l pa gen ti jou nan kè a. Aprè sa, mwen chavire l pou mwen kapab retire chokola pou l pa près, ok? Aprè m fin chavire l, m ap siye akote a. Aprè m fin siye akote a, kounye a mwen pral mete li bouch anba, m pral mete li nan frijidè pou li kapab seche. Aprè li fin seche, mwen retire l, mwen ajoute krèm nan ladan l. Krèm nan, nou gen resèt krèm nan deja sou paj lan. Se krèm ki pou gato a, se pa sa k pou vèren nan. Aprè m fin ajoute krèm nan, mwen mete chokola sou li. Mwen mete l nan frijidè ankò, aprè m fin mete l nan frijidè, sa se rezilta. M pral itilize gan pou m ka manyen chokola. Ou dwe kite chokola a pran yon ti poz avan, la m ap retire retay yo, avan ou al pentire l, avan ke ou anbale l tou. Itilize yon bon anbalaj, ok, pou kapab kapte atansyon kliyan an. La m ap pentire l avèk yon poud dekorasyon. Aprè m fin pase poud dekorasyon sou li, mwen te gen chokola blan, mwen mete li nan yon sachè. Epi mwen fè ti desen sa sou li, aprè sa m ajoute pèl. Aprè m fin ajoute pèl lan, mwen kite l sèch, epi sa se rezilta final lan. Mwen pral koupe l pou nou kapab wè. Li vrèman gou, al eseye l, tout kliyan yo ap renmen l. Se yon jou ki espesyal pou nou pwofite antre lajan. E paj sa a, ok, n ap jwenn resèt pou tout okazyon ladan l. Ou kapab fè l pou fèt manman tou. Li vrèman gou, al eseye l, tout kliyan yo ap renmen l. Pataje videyo a, mete li nan favori epi al abòne ak chèn YouTube lan.